Pa gen pwoblèm. Ebyen dakò. Ok. Moun pawòl la men. Yo konnen m pa konn sa k nan tèt mwen menm. Atandan, leve m al ale m pito menm. A koute m plis benefis. Se yon rabè. La mezanmi, Willy poko, Willy sòti, li pa janm vini. Jodi a la m ap chita tann li. M ap chita tann li la pou li di m ki kote li te ye. Pou m konnen pou kisa m genyen nan kay sa. Moun nan sòti mezanmi, li pa menm di w ki kote li prale. Gade jodi a fò li di m ki kote li te ye. M ap tann li la. Ay, oh, chéri. Oh, chita konsa la. Kòman m chita konsa, cheri? Oh, sa pase? Si m pa fè anyen, esklav ou m ye nan kay la. Oh, cheri. Kòman w chita konsa? Ou mèt chita depi pa. Willy, an palan de sa, ki kote w te ye? Ah, cheri, m te soti bò patnè m yo deyò la. Kòman w ye menm? Kòman m ye? Pou nan lè m vini m chita la m ap tann ou, oh, ou te bò patnè w. Ah, cheri, ou konnen monchè, m ta ou konnen menm si kounye a m gen madanm, men fò m toujou al nan baz, fò m al bò patnè m. Fò w al la baz, kounye a w nan makrèl. Non, monchè, cheri, ki nan makrèl la? Ah, monchè, ou konnen fò m al bò patnè m yo. Sa e sa ou fache konsa? Sa w t ap di avè w serye konsa? Ah, ou konnen monchè, m al bò patnè m, m fè ti pale avè yo, bon, kounye a menm si m gen madanm, fò m al kote yo, monchè. Senpleman Willy, pran men w avè m tande. Ah non, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Anfen, m gon ti pawòl m pale avè w wi. Ou gon ti pawòl? Di m ki pawòl ou gen pou di m nan. Ah, ou konnen, genlè w pa fè anyen la. Genlè m pa fè anyen, kisa m ta pral fè pou ou la? Ou pa t konnen pou te prepare manje avan w te sòti? Ah cheri, ok, m ta gentan fè manje sa avan. M gon bèl pawòl m pale avè w jodi a. M ap koute w wi. Bon! Lè m chita m ap panse, m santi kay la manke yon bagay. Hey! Kay la manke yon bagay. Kisa li manke la? Imajine w, gad anndan kay la pou wè, pase je w anndan kay la, pase je si kay la. Lè m byen m gade, m wè tout sa k te la yo toujou la. Anplis tou, m pa wè l manke anyen nan kay la paske menm lamo la. M konprann cheri men imajine w gade pou wè si kay la ou la m la sèt men imajine w kay la manke yon bagay. M pa wè sa l manke a non mwen menm. Ah cheri m panse kounya la nou gen 5 an ansanm m panse kounya la kay la merite yon timoun. Hehey! Kisa kay la manke? E pa w ri poutèt sa m di w la, e pa w. Ou fè m sezi. Kisa kay la manke? Kay la manke yon timoun cheri. Hey! M ri ankò wi. Poukisa? Paske w fè m sezi. Poukisa w oblije sezi pou sa cheri? Ou wè m sanble yon moun ki ka fè ti nan bay fè timoun kounya? Oh, kòman sa? Hey! Ou fè m sezi ankò wi. Cheri nou gen 5 an ansanm wi. E 5 an nou genyen wi. E 5 an menm nou genyen, sa gen nan sa? Non cheri, nou gen 5 an m panse kounya la nou ka fè yon timoun. L ap nòmal, Bondye fè n ap travay, m panse ou ka okipe yon timoun, m ka okipe l. Mwen menm m pa gen tan pou m chita pran swen timoun. Epi tou, zanmi w yo k ba w konsèy sa? E pa pyès zanmi k ban m konsèy sa non sèlman m panse nou gen 5 an ansanm m panse kounya nou ka gen yon timoun cheri. E pa pyès zanmi. Nou ka gen yon timoun. Mwen menm m poko prè pou m gen timoun. E poukisa w pako prè pou w gen timoun? M poko prè pou m gen timoun, èske m poko gen kòlèt pou m kwoke timoun. Ou pako gen kòlèt pou kwoke timoun? Epi tou. Donk ou gen m anndan kay sa pou m esklav, m ap fè tout bagay, m ap fè, m ap fè isi. M pi mal ke yon bòn wi. Sa vle di pou m Ou sezi. Ou bezwen timoun, ebyen si w bezwen timoun, men kòm gen nounous sa la, pran yo a jwe ansanm avè l, lè w bezwen jwe pou timoun. Kisa? Apa timoun ou di, ou ka jwe ansanm avè l. Sa vle di yon nounous ou ban mwen pou timoun? Ou ka jwe ansanm avè l. M p ap ba w manti, ou wè kounya la? Kounya la, w ap leve, w ap fè manje w, w ap lave dlo, w ap fè tout bagay, kounya m p ap fè anyen anndan kay sa ankò. Sezi, m sezi. Ou wè nan kay sa, se sòf ou la oubyen ou pa la? Ebyen se pou sa, m ap toujou la. Men m p ap ba w manti, ou wè, depi e sa ou ban mwen, ou di m konsa pou timoun, ebyen kounya ou anndan kay la, kounya e ou k ap fè tout bagay. Non, si w bezwen timoun, ou menm k ap fè tout bagay. M ba w nounous pou jwe. Paske kounya, m pa ka ka anndan yon kay m ap fè tout bagay, epi pou m ta met pou yon timoun devan pou gentan yon nounous ou pran ou ban m. Sa vle di w ap pase m nan tenten. Men kòmsi, mwen konn pi mal ke yon bòn anndan kay sa wi. E pou kisa w la menm? Ebyen, donk, ou pale twòp. Ou pa ko pran pou fè timoun mwen, ou mèt kenbe sa pou m pa di m. E non, sa e ou menm k ap kenbe pou jwe avè l, paske mwen menm m pa gen bezwen timoun. Fè m fache wi. Ban m rele Manfred paske li fè kè m pa kontan la, m chache met siksè nan kè m. Oh, timoun, timoun, timoun. Poko prè pou m gen timoun. M rele Manfred. Alo. Ou pa wè kiyès sa? Se Sofia wi. Sofia? Wi cheri, m pa sot t ap rele w wi. Oh, m t ap rele w kòman non? Ah, m panse ou pa t ap rele m, ou pa t ap rele m. M gentan panse, m gentan pa panse ansanm avè w. Wi, m t ap toujou rele w paske. A kiyès w ap pale nan telefòn la? Kòman a kiyès m ap pale nan telefòn la? A kiyès w ap pale? Sa vle di lè ke soti kounya la kounya w gentan ap pale nan telefòn la, a kiyès w ap pale nan telefòn la? Fon ti eskize m wi. M ap pale. Oh, kisa w bezwen nan telefòn la? Di m a kiyès, a ki moun w ap pale nan telefòn sa la? E sa m mande w, m pa mande w anyen. M ap pale avè yon moun. Avè yon moun w ap pale? Wi. Sa vle di kounya la lè ke soti la kounya ou gentan ap rele moun ou pou pale? Ou bezwen pale avè l? Depi w ban mwen m ap pale avè l. Oh oh. E pran telefòn, pran telefòn sa. Telefòn sa e pou ou li ye. Kijan se pou mwen li ye? Pou ou li ye. Sa vle di E telefòn mwen li. M pa gen dwa pou mwen telefòn. Mwen menm ki gen dwa nan telefòn ou pa gen dwa nan telefòn. Sa fè m pa gen dwa nan telefòn ou. Oh oh. Telefòn mwen se telefòn mwen. Enben depi m pa ka manyen telefòn ou pa ou wè kounya tout sa ki anndan kay sa kounya e ou k ap fè tande sa sèlman. Ebyen e sof ou la ou pa la. Enben sof ou la. Enben m ap toujou la. M ap toujou la. Ou gen de chwa. W ap gentan konnen m ap toujou la. Sa vle di kounya la lè ke soti kounya ou gentan pran telefòn ou ap rele moun ou. E pa mwen te ye, pa mwen te ye. Kòman se? Sa ye? Ok, pa gen pwoblèm. Wè kounya la. Ou soti pou bat mwen nan kay la. E pa bat m ap bat. Sa w ap chache a w ap jwenn li wi nan menm. W ap jwenn li. W ap jwenn li. W ap jwenn li tou. Ou wè kounya talè a m te pa kounya e kounya m soti. Byen kontre byen. Kounya la m pa p ret anndan kay sa menm kounya e lari sèlman m ap. Ebyen e la tou m ap tou fè w ale. W ap konnen kounya e lari sèlman m ap. Ou gen pou dòmi nan lari sou. Ah manti w bay. W ap wè. Ki moun eklere sa papa. M ap pale nan telefòn mwen oh li bezwen konnen ak kiyès m ap pale. Fè m koupe avè l la. Kèt mesye! Madam nan rele m, apèl la koupe li pa tounen m li ankò menm. Ban m eseye tounen apèl la pou mwen mesye. Ann wè l ka yon pwoblèm li genyen. Ban m eseye tounen apèl la pou m wè sa k pase l. Mwen apèl la touche, m pa konnen sa l genyen, sa l pa genyen. Ban m eseye tounen apèl la. Alo. Cheri, sa k ap fèt? Poukisa? Wi, m wè w te tonse apèl la. E. E vre? Apre sa, li pa t ba w kou anyen, li pa t fè bri sou ou? Ban m di w. Mwen pale nan telefòn sa a, cheri. M sitèlman santi m nwi, m pa renmen l. M ta renmen fè yon ti rankont ansanm avè w wi, baby. Alò. Ah monchè cheri, ou wè dimanch, bèl bonè, m santi m ta fè yon ti rankontre ansanm avè w sou plas la, pou m te ka eseye di w kèlke choz. Ou konprann sa m di w la baby? Ou konprann? Wi, wi, dimanch, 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 sou plas la. E vre? Enben pa gen pwoblèm cheri. Dimanch m ap tann ou anba a sou plas la pou nou ka fè yon ti rankont tande. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Pase bòn jounen. Ok cheri. I love you. Kèt mesye. Pase manzè. Pase mari manzè ap ba l pwoblèm wi menn. Kèt dimanch byen bonè. A inè, m sou plas la anba a m al tann li. Granm maten. Ban m rive lakay la. Bagay sa k sot pase m la mesye fò m ta rele Jackito pou m ta di l Sa k sot pase m la wi. An m eseye rele misye. Kèt mesye, pa m ap rele misye l pa pran apèl la. Sa k pase? Telefòn nan bay 3 son l pa janm pran apèl la mesye. Petèt lè m rive lakay la m a rele misye. Oh, Manfred! Sa k gen kolòn? Lagè kòman lagè a? Sa k cho menm? M poze m papa, m ap gad aprè w frè m. Bon m konnen nan moman an la se ou k ap byen mennen. E aprè w pou m gade mwen m pa nan anyen. Sa k cho, sa k cho? Wi, avantyè menm? Wi, sa k pase? M panse kounye a moun sa e nan men w li ye, moun ou ye w ap byen pase. Ah monchè pa fè bagay konsa dimanch rankont. Tèt chaje! Rankont ou di m. M ap rankontre avè l sou plas la papa. Tèt chaje papa, ou pral byen pase la wi. Ah monchè men ou konn kijan m ap fè w rekonèt li wi. Fè di m kòman non, paske m t ap renmen rekonèt manzè anpil wi. E dimanch inè li pase sou plas la, m ap pran m chita ansanm avè l. Ah ok pa gen pwoblèm. Men m ap pase, m p ap rive sou ou non, m ap sèlman rive m met ou kontwòl epi m retounen. Rapid. Egzakteman, pa gen pwoblèm non frè. An palan de sa, aprè sa fò nou wè pou nou pale, paske m gen anpil dosye pou nou pale wi baz. Enben ok kolòn, pa gen pwoblèm. Ya. Kèt mesye. Manfred gen fi a vre, lè ou tande rankont la menm. Misye pa kite moun nan menm non. Ebyen sa m pral fè la menm? Ban m vire lakay la, e pa anyen m ap fè la non. Epi m bliye di Manfred se nan lari m te ye wi. Ban m vire lakay la. Yon ti chita la pito menm la piti menm. Tèlman fache la menm, tèlman enève menm. Pase imajine w menm, kòman w pral konprann pou gen yon fi menm, fè tout tan sa avè l, m gen 5 an avèk yon fi menm, fè tout sa k depann de mwen pou m rann fi a erez nan kay la menm. Menm kilòt fi a e mwen k lave, m fè manje, lave, fè tout bagay nèt menm. So, Kounye a la pou m mande manzè, m di manzè m met yon bèl pwojè devan n menn, pou n ta wè kòman n te ka reyalize yon timoun, nou ta dwe fè yon timoun menn. Pou manzè menm rete l di m konsa, o non l p ap fè timoun, e si l pral mare pye l a timoun. Kolòn. Pa gen. Sa regle men. M pa wè papa. Kòman bagay ye? E pa manzè m pa wè menm. Konnen nèg la men. Chita non men. Chita papa. Ki mwen a pwopoze w la menm? Ah men, m tèlman enève la men. Sa w genyen? Fè imajine w men. Madanm mwen k ap ban m pwoblèm konsa. Ki pwoblèm? Monchè, pa di sa. Ki pwoblèm madanm ou ap ba w? Madanm mwen ap ban m pwoblèm men. Bon, jan w renmen madanm ou men, depi yon nèg ta pale w de madanm ou, tou prè pou w manyen l. Non, m renmen fi a men, men si fi a fè m yon bagay ki pa bon, men e sa m genyen tou men, e sa m genyen. M pa ka pa, m pa ka pa pale si fi a fè m yon bagay ki pa bon, m dwe di sa l fè m ki pa bon. Antan w di sa, ki moun ou wè k fèt ki pa gen san? Bon, ou konnen, tout moun gen san, men imajine w, si w bezwen viv avèk yon moun menm, ou fè tout sa k depann de ou pou w viv erez avèk moun nan. Sa fanm nan fè w la, fò w pa alèz konsa menm. Anpil bagay menn, anpil bagay. Fè m yon pakèt bagay. Men an palan de sa menm, kot Dani? M pa wè, m pa wè misye. Mave menn. Mave. Mave ap vini. A wè, m di Dani monchè, e pa Dani, e Mave monchè. De Mave w ap pale, m gentan wè de Mave w t ap pale. Dani se lòt patnè an. Wi. M pa tèlman konn misye monchè. De Mave m t ap pale. Mave menn, kot misye? A men, m pa wè misye lontan non men, m pa wè misye. Depi apre m te fin kwaze nou nan baz la, m pa wè misye non. Bon, m pa wè misye. Oh, oh, misye baz yo. Oh, misye a. Respè. Non, wi, baba. Kè relax la, misye. Ah, ah, men, chita, baba. Sa k pase? Nou fè nou fè. Sa gen men. Sa k pase? Sa k pase, mesye? Sa pa nou, men, sa k regle? Ah, monchè, bon, m di w, m bezwen w, men. Sa k pase? Chè, men, tèlman gen bagay k ap boulvèse m, men. Anfen. Ah, m di w m bezwen w fè nou pale, bagay sa yo. Non, men, m pa gen tan, e sa k Tande, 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 anba nan sa, men. E pa menm ti bagay, ti bout pantalon la. Kòman manzè jere w ba, men? Ah, men, manzè ap mal jere m nan moman la. Nan moman la, men, m ap mal pase, men. Men kòm ou te di, kòm ou te di w bezwen m pou nou pale, m panse lè m jwenn avè w, n a pale, n a pale a de, men. Kòm yo di gen karantèn, gen lè karantèn nan tou pran ti rad sa yo sou kò w ka retire yo men. Kòman manzè ap jere w anba men? Depi semèn nan, yon sèl ti bout pantalon, gade, sèl ti menm ti mayo, sa k pase? Misye chanje tenis men. Ah, non, ou konnen, mwen veye nan mizè men. Nan poubèl la ou jwenn sa, ou achte achte. Manzè ou toujou ap pale men, ou patnè moun ou chita w ap trip sou mwen men. Ou wè misye yon move nèg. Gade, poukisa manzè pran w ba la men? Ah men, imajine w gon fi men, w ap fè tout bagay pou li, ou fè manje, ou lave veso, ata kilòt fi a menm k lave men. Tande men, fanm sa men, e patnè m ou ye. M pa ka pa di w sa men. Yo, fanm sa pa renmen w men. Si l te renmen w, wè fanm ki renmen w lan men. N ap met tèt ansanm, n ap fè tout bagay. Li wè ou li itilize pou fè tout bagay nan kay la men. Fanm sa pa. Yo menm prèske nan redi men, menm telefòn mwen fi a prèske ap banm pwoblèm a telefòn mwen menm. M pa prèske menm, bon nou wè m pa rele nou mesye m pa rele nou. Men fò m di w sa, petèt si w gen fanm ou lakay ou li di w kouri, ou fò pou leve w kouri, li di w chita ou fò pou leve w chita, sa l di w fè li w ap oblije fè l. So men imajine w, men e pa poutèt sa men m pa yon timoun men fanm nan pa ka pran m pou esklav tou. Si m vle viv avè w fò w viv avè m. Alèz li pa ba w manje? Men mesye, ou konnen, menm si m ap di nou sa, m pa ka fè twòp tan non mesye. Sa men la m pral kite nou nan baz la. Sa vle di, si m byen konprann, depi w rive anba la, depi w ta fè yon ti tan avè nou la, w rive lakay ou, fanm nan l ap bat ou oubyen? Li pa ka bat mwen, men ou konnen, m pral pale anpil menn, tout sa ladan, men ou konn bagay yo menn. Ou konn bagay yo. Se ba nèg yo, nèg yo tout nèg yo fre menn. Men, ou fre jodi a wi menn, ou fre anpil wi. Fò m di w sa tou menn. Men wè misye ap fawouche mò m fre. Non, menm ti rad la, fanm nan pa kite misye chanje menn. Ban m di w yon pawòl mesye. Misye nan betiz ap pase. Èske nou te konnen ke nou ta pral fè rankont jodi a, chak nèg a yon ti po dlo? Ah monchè, mwen pa konn sou plas la la. M lage m wi menn, m ap voye, m pral kote yon moun, petèt m gen yon kòb yo t ap voye m mwen anba, m pral chèche l. Anben ale menn, ban m tou fè wout la Dani. Men n ap pale menn. Ok Vincent. A depi avanyè depi m fin sot pale avèk Joanie an, m pa wè li, m pa tande l, li pa ekri m. Oh, kisa l fè? Bon, l konnen se li k bon zanmi m, tout ti pawòl nou gen, fòk se avè l pou m pale. Li pa janm rele m. Bon, m rele l pou m wè sa l fè. Alo. Sista, kote w ye la kòkòt? Mwen la madanm, m wè w pa janm ekri m ni rele m, sa w fè menm? Ah, ki bò sa? Ki kote w ye la? Ah, pa tèlman non. Ki kote w ye la? Bon m di w, èske ou ka rankontre, ou ka vin kote m kote nou te rankontre avanyè a? E anba yon ti, anba ti pye, enhen, anba yon ti pye bwa ki sanble avèk yon pye palmis, yon bagay konsa. Wi, m ap tann ou la. Epi ok cheri, m ap tann ou. Dakò. Mesye. M pa ka pa rakonte Joanie bagay sa menm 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 menm. Oh, ti ga. Oh, lè w vin kache. Oh, sista chérie. Kòman w ye? Madanm. Oh. Kote w pral ou limen konsa? E ou menm manman? E longè cheve, tout bagay sa yo. Pase m nan jwèt, di m non. Oh. M wè, jodi a w ap souri, ou an jwa, sa w gen konsa? Kisa w fè m separe a? Wi. Pitit, pandan m ap pase konsa, epi m wè yon ti gason. Epi m wè l chita, l bese tèt li, bagay sa yo. Kòmsi tankou jan m wè l la sanble yon moun ki gen pwoblèm. E kisa w fè? Epi ou konnen, kounye a la m t ap pase, epi m fè yon ti jan tankou m kanpe, epi m di, o, kisa ti gason sa genyen? M wè l chita, bagay sa yo. Epi m rive sou li, m salye l, epi l pa vle pale. Ou renmen ti nèg la, m sis? M p ap ba w manti, Johanne, pitit. Depi lè m fin wè ti gason, m p ap ba w manti, wi. Kè m bat fò. Kè w bat, y ap bat ou! Ban m di w, ban m di w, èske w mande l si l pa gen mennaj? Bon. Si l pa gen madanm? Bon, m jis mande l nimewo l, li pran nimewo m tou, li di m l ap rele m, oubyen l ap ekri m, yon bagay konsa l te di m. Mwen l te di l ap ekri m, m wè l poko ekri m, m pa konnen pitit mwen. Men, m gentan wè, jan m wè l la, l pa ka pa di m se pa yon pwoblèm. Si yo m ye, pa gen pwoblèm m pa ka rezoud. Pa gen pwoblèm li pa ka rezoud, ok. Wi. E m ap ba w nouvèl cheri. M ap ba w nouvèl. W ap ban m nouvèl? Wi. M ap ba w nouvèl cheri. Kòmsi la, ou pral koze nèg la? M pa pral, m pa tèlman rive sou li m al koze l non. Sa vle di m ap pran pòz tankou m kapab jere, ede l, nan pa, tankou pataje ide avè l, tankou m kapab ba l ti pawòl pou bay nan feblès li. Epi m ap bat m rive sou nèg la. Se sa wi. Depi w wè sa, maltrete y ap maltrete m wi. Pou m di w, m ap gason k nan mizè deyò a wi. Pitit, epi ebyen sa wi. Gen moun ki bezwen pa jwenn epi lè fini gen. Tout sa ki bon yo gentan nan men mèt yo. Ebyen pou sa, m ap rive sou li. W ap rive sou li. Y ap ba w baton nan lari a. Yo p ap ban m baton cheri, paske e sa m bezwen. On nèg w ap chèche. Bon, m pa tèlman fin di m ap chèche non, paske. E si nèg la pa gen mwayen, sa w ap fè? Oh, sa pa fè anyen, sa pa fè anyen. W ap ede l? Pou m konnen m kapab cheri. Wi, pou m kapab. E sa w ap mache fè ou menm? Ki bò sa? Apre sa, sa w fè menm manman? Anyen, m la ou konnen. Ok. Ou konnen, n ap vire peyi a. Apre sa, ki bò w prale la? Bon, ou konnen m pa t ap fè anyen lakay la, epi m t ap fè yon ti mache la. Epi m te bezwen pale ansanm avè w, m jis m rele w, ou pa konprann. Depi w bezwen pale, ou rele m. Apre sa, m pa janm wè w al lakay mwen anyen. An palan de sa, pitit ti gason an ekri m. Depi w wè l ekri m nan, genlè li disponib pou l pale koulye a. Men si l ekri w, rele l pitit. Ok cheri, m ap rele l. Tèt chaje madanm. Di yo pou yo pa bat ou MC. Alo? Bonjou, kòman w ye? Ou anfòm? Kisa w fè? Ok, ou te di w t ap rele m, mwen ou pa janm rele m, m panse ou pa t sou sa ankò. Epi ok, l ap disponib pou nou kapab rankontre pi wo kote n te rankontre avanyè a. Epi ok, m ap rive sou ou. Dakò. Mwen kite w ale papa, al regle afè w, mwen m ale tande. M pral kote ti gason. M pral, m ap ba w nouvèl, m ap ba w nouvèl cheri. M ap ba w nouvèl. Ban m rele Sofia, m di Sofia m sou plas la pou l ka vin kote m. Petèt jodi a la t ap yon jou la pou mwen wi, pou l vin kote m la menm. Ban m rele l, ban m eseye rele l, m pa konn si l ap vini ata, ka e manti l ap ban mwen wi. Kapab sa wi. Telefòn nan sone ba. Alo. Cheri. Cheri, sa k ap fèt? M anfòm wi. M sou plas la wi cheri. Wi, m sou plas la. W ap ka vin kote m nan? Enben pa gen pwoblèm cheri, m ap tann ou. Hein? Anba ti pye mango a. Anba ti pye mango a. Pa gen pwoblèm, cheri. Se quedan, yo sigo. Yo llegué hasta la chuchi. Después cojo un carro y Kèt, mesye dam n ap vini. Vini. N ap vini, wi. Chita la m tann. Dam m tèlman renmen li. Dam m pa ka dispanse pa ka dispanse manzè ata yon minit men. Kèt. Kèt, sa e Sofia wi. San mank cheri, san mank. Depi w wè m manyen men nan, e Sofia pou mwen cheri. San mank. Waa! Cheri, chita la. Chita la, baby. Sa k genyen cheri? Mwen byen. Ay. San ou m pa ka viv, san ou m pa love, baby. Ebyen menm la kounya w ap viv. E pa viv sèlman m ap viv. M ap byen pase. Ebyen m wè sa, ou pase m Avan tande sa, avan tande sa, sa bon. Ah, mwen e pa vre, e pa vre. Wi, e bon, m fè konsa. Ban m di w, apre sa, wi. M anfòm. Ou konnen, m wè kè m kontan. Ou wè m kè w kontan? Wi. Pa fè bagay konsa cheri. Ban m di w, ban m di w. Avan tande sa, jodi a, m si tèlman santi m kontan, m si tèlman santi m feli. Petèt pou rankont sa ki fèt jodi a. Sofia, ban m di w cheri. Wi, non, m ap koute w, wi. A chak moman m pa tande vwa w, a chak moman m pa wè w, m pa santi m byen, m pa santi m feli menm. Ebyen, kòm kounye a w wè m, mwen te kwè ou gen yon souri nan kè w. Non, si e pou souri a, m gen souri a nan kè m, m gen souri a nan kè m, men m bezwen yon dènye mo nan men w ki pou vin fè m plis kontan toujou. Ki mo? M bezwen yon mo ki pou fè m, a chak moman m chonje m jodi dimanch lan, apa m wè w, pou m toujou. Pou m toujou kontan ansanm avè w, pou m toujou felis ansanm avè w. Okontrè. Mari la pa ba w anpil pwoblèm. Okontrè menm, pandansetan m ap pale avè w nan telefòn nan, misye parèt nan kay la, li jwenn mwen ap pale nan telefòn nan. Oh, a kiyès w ap pale konsa? Yon ti moman m vire, w gentan pran telefòn w ap pale a moun bagay sa. Men l pa tire pous la? Non, li pa fè sa. E vre? Ban m di w cheri. M panse si toutfwa ke li fache, nou ka eseye tèks nou ankò. N ap toujou pale. N ap toujou pale? Wi, n ap toujou pale. Ou wè a chak moman sa, ou toujou fè kè m pi kontan, ou toujou fè m ap feli, ou toujou fè m ap viv. N ap toujou pale. N ap toujou pale? Wi, m pa kwè. Epi tou, n ap toujou kontinye wè. Se vre? Wi, n ap wè. Ah wi, se vre. M panse nou p ap wè ankò, wi. Oh, pa di sa. Ban m di, ban m di, ban m di. Èske si toutfwa ke mari w la ta vin fache, kòm li gentan fache deja, li gentan fache anpil ansanm avè w, e si toutfwa tou li ta eseye fè yon lòt fache pi move ke sa, ki reyaksyon w ap fè? Èske w ap, bon cheri, eseye di m ki reyaksyon w ap eseye fè si l ta vin eseye fè yon pi gwo fache, èske. Konprann sa. Ou deja konnen. Ou konprann sa w di a. Ah, ou gentan konprann, ou konprann sa. Ou deja konprann sa. Wi. Ban m di w, ban m di w. Men, an palan de sa, ou renmen m tout bon? Ah, mwen fè se, si m pa t renmen w, m pa t ap mande w jodi a pou nou rankontre. E si, m ap poze yon kesyon tou. E si toutfwa, mwa mari m nan ta rive kite m, ou prè pou viv ansanm avè m? Cheri, gad, met de jenou tè. Ou deja nan men m. M ta swete sa se pa manti wap banm. Met de jenou tè cheri. E map di w Deja nan men. Wè si son manti ou ta va ban mwen pou m ta rive kite mari m epi pou w ta abandone m nan mwatye wout. Non cheri. Ou konnen lap di pou ou anpil. Pa gen sa ditou cheri. Ok. Sa pap janm, sa pap pase e l pap janm pase bò kote pa m. M ta swete sa. Wi. M ta swete sa. Wè cheri, m pap ba w manti. Wè jodi a la m met de jenou tè devan w, sa pap janm fèt nan lavi. M ta swete sa. Bon cheri, si w te ka kite m kounye a menm ou te vin jwenn mwen, m t ap santi m plis alèz. Non, nou twò prese tou cheri. Ah, non. Petèt pou m vle fè w wè ke sa m ap di w la e pa manti li ye, reyalite. Bagay yo ap fèt dezape. Ah, cheri, make mo. Wi, ebyen, kisa n ap fè la? N ap fè ti deplasman? Non, n ap fè yon ti vire la, m pral vire devan la ansanm avè w. Bye, cheri. Kèt, baby. panse m t ap rive la a fanm mwen menm. Kounye a la, mwen menm mwen deja m pa ka fè anpil tan deyò men tèlman pa alèz sa menm. Ouf! M ta eseye rele l ankò. M pa bezwen rele l. M panse lè konsa l pran toujou sou mwen. M pa bezwen rele l ankò. Lè konsa m panse l fè toujou la. Waw! Bonswa. Bonswa. Kòman pase jounen an? Mwen konnen nou la, nou anfòm, n ap fè efò, epi. Konnen m la. Bon, m wè ou te di ou t ap pran nimewo m epi m wè ou fè yon kout bò pa li. Ou panse pa sou sa ankò? Non, ou konnen, e pa sou sa m pa sou sa non. Ou konnen telefòn mwen toujou nan men dam nan. E sa k fè m pa tèlman ekri men ou pa konprann yon ti tan mwen. Lè manke tan e sa k fè m pa ekri. Ebyen ok. Bon m di w, bon, ou sonje avanyè lè nou t ap pale a, m te di w, tankou, kòm m wè w pa t vle, ou potko deside pou te pale avè m, m te mete w pran nimewo a, epi de lè w te disponib la, ou te kapab pale avè m. Kounye a m prè wi pou m tande. Bon, m pale avè w wi, men ou konnen, m pa gen twò anpil, m pa ka fè twò anpil tan non, m p ap fè twò anpil tan. Men m panse, m ap eksplike w kanmenm. Men non, ou te di konsa, e lè w ap kapab la, vle di nou ta pral. Nou t ap chèche yon kote pou n rankontre, pou n pale, men jodi a n vini. M panse ou ka esplike m. Bon, jodi a, m pa gen, m p ap ka fè twòp tan. Men m panse yon lòt, m ap rele w pou nou ka pale. Dakò, petèt m ka ekri w. Menm si m pa ka ekri w souvan, men m ap ekri w kanmenm. Dakò? Ok. M ap ekri w. Petèt m panse yon lòt fwa kanmenm. Jodi a m p ap fè twòp tan. Petèt m prale, m ap soti, m pral lakay la. Lè m rive lakay la m pa soti ankò, e sa k fè m p ap fè twòp tan ap pale ankò, men jis kite sa. Ok, m konprann. Ok. Kòm si w pa deside mwen se yon moun ki gen pasyans, m ap tann ou lè w kapab esplike m nan epi n ap ale. Men m ap esplike w kanmenm, ou konnen jodi a m manke tan. Wa eskize m wi paske m pat panse m pat santi m te fè tout tan sa. M pase yon lòt fwa, m ap eksplike w plis. Dakò? M pa bezwen pa fè nenpòt pwoblèm. Nenpòt lè w deside ap la, m disponib. Ok. Mwen pa wa eskize m petèt m p ap ka rete anpil. M pase yon lòt fwa. Dakò. Ok? Ok. Pa de pwoblèm.